bagay la rive, ke l pa dwe rive. Ou konprann? Mwen menm, wawa, man, so m p ap pi alèz avè w, mwen m ap pale avè w la pou m di w sa konsa. Paske nou se blood nou ye, ou konprann? Pasyans tou, wi, ou konn sa. Chak fwa w ap wè mwen menm kòmsi m pa enkan, m pa enklan, ou konprann? So, tout animatè, m byen avè, m byen a Wawa, m gen stil pa m avè w, m gen tan pa m ke m byen avè w, m gen respè pa m pou ou, m byen a Dadou, m byen a Gogo. Non, ou pa byen a Dadou, ou pa byen a Dadou, pa fè sa. W ap bay tèt ou mal. M byen a Dadou, monchè, Dadou e zanmi m, monchè, m byen a Dadou. Pa fè sa. M konn tout zanmi w nan. M byen avè w, m byen a, gade, pa vwa animatè m Non, ou pa byen a Dadou. M byen a Jimmy. Dadou pa. Non, pa fè m sa. M konn tout zanmi w nan medya. Dadou pa zanmi w. Gade, men gade, menm a Morvan m byen. Vagabon! M byen a TT, m byen a Morvan, m byen a TT. Se nèg yo ki pa byen avè m, mwen m byen avè yo. Paske pi fò, dèfwa lè m gade nèg yo, menm lè nèg a ofwa, nèg a, m konn ap, bon, bon, m pale konsa. Monchè, lè w ap mennen bagay, monchè, eleman tankou Morvan. Misye, bon lè papa. M renmen misye. Misye se yon nèg, m te konn tande misye ap pale de mwen, gon lè maten m leve, m tande misye ap pale de mwen. Misye di, gon kote ki rele Boren, elikoptè debake, sesi, gras a sesi, yo, misye pran plezi. Ou konn kilè m konprann misye? Ou konn kilè m renmen misye? Morvan. Ou konn kilè m renmen Morvan? Nan antèman Mikaben nan. M wè misye foli atis li gen. Misye debake avèk 5 sekirite, misye kanpe konsa. Kèt! Gon seri de metye, gon seri de metye nou chwazi fè yo. Gen bagay ou pa ka fè. Ou wè pwofesè, jounalis, pwofesè, jounalis. Depi ou chwazi fè metye sa, ou gon jan ou pa ka ye non devan moun. Depi ou konsa se yon lòt foli ou genyen. Wi, foli atis. Gon nèg ki just k ap pale nan yon bagay, epi misye debake nan antèman Mikaben avèk 5 sekirite. Bon, misye fè vil l ap pale m mal, e pa foli m nèg la gen, e pa plas mwen l bezwen, e pa atis li bezwen. Sa vle di nèg depi lè l te piti, depi lè l t ap gade m, depi nan 5 dwèt lan, ou wè li genlè pa t twò renmen m, li ta toujou renmen nan plas mwen an. Wi. Oubyen li twò renmen m tou, li vin obsede, ou konprann sa m vle di w lan? Wi, wi, wi. So, li vin obsede. E anpil fwa mwen m panse nèg ki pale de mwen chak jou yo, nèg ki pale m mal plis yo, pou mwen m panse nèg ki obsede, ou konprann? E sa ki fè kòmsi ya obsede, nèg ki plis ta renmen plas mwen, nèg ki renmen m. Nèg sa yo ki te renmen dèyè. Paske pou nèg ap joure m konsa, pou nèg ap pale de mwen konsa, epi pou debake nan antèman, ou pa anyen, 5 sekirite. 3 moun, ou fè 3 moun, ou pa ko fè 3 moun, si w konn se yon gran chantè, yon gwo sipèsta, tankou se yon gwo bagay. Yo, ou wè nèg la se yon nèg ki bezwen plas mwen menn. Yon nèg konsa, ou panse m pral nan kont avè l? E pa tout plas moun yo ka pran non apa. Non monchè, ah, monchè m renmen nou tout nèt. Depi se nèg k ap pale radyo m renmen nou. Bon m pi, bon ou menm, bon m pi renmen nèg ki pale mal yo pase w. Non m renmen yo tou wi. Yo pi renmen m pase w. Non. Bon, gen nèg sa Non, men sa k fè m renmen yo, paske yo fè m rete vivan, malgre tout tan karyè sa. So, si yo pa pale mal, li pa bon pou mwen. Pale de yon lòt bagay, so one love, men sa m bezwen papa, m bezwen ini, m bezwen inyon, m bezwen nou, m bezwen nou fè yon sèl bagay, linyon, ou konprann sa m vle di w lan, tout animatè met tèt ansanm, tout mizisyen met tèt ansanm, epi pou n voye konpa dirèk la devan. 2023, jan ou konprann, hey, se sa l ye men. Rèd. Men, l ap difisil wi.